Gason se chen vre mesye. Avan e madanm li kite l, li gentan mande pou l tounen avèk fanm nan ankò. Bon, sa w tande piti. E mwen chinwa, ou dakò non? M te tripotay, m kite tripotay. Ou wè kounye la, afè moun pa konsène m. Pa fòt mwen non patwon, telefòn nan te sou silans patwon. E kounya mwen apèl la moute wi patwon. Mwen se Black d'Haiti. Soti, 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 soti mwen. Mete w deyò, deyò. Guerda bonjou kòman ou ye mwen felisite w anpil wi pou plan mwen te fè asanm avèk ou a malgre mwen wè ou pa konekte men nenpòt lè w jwenn mesay la nap kontinye konvezasyon an malgre ou te fè plan an pou mwen vrèman men mwen panse lè m soti m tap jwenn ou devan pòt la pou te ka akonpanye mwen pou n te ka al ansanm. Lè sa, manzè t ap wè, e pa sou blòf. Men lè m soti devan pòt la, mwen gade anwo, mwen gade anba, mwen pa wè w. Oh, apa Gèda ale kite m. Kot Gèda fè la? Kyèt. Manzè mete m deyò a rad m te vini an, e pa ale m tounen. Tout, kouri tout. Alon ti kepi mesye. Sa bon mwen. Ba atè e pou chen l ye. Fout manti. Mezi tèt mwen wi. Sa k pi banm pwoblèm nan, menm rad m te vini an m pa retounen ansanm avèk li non. Manzè pa kite m pran rad mwen te vini an non. M te vini yon ti valiz a yon lòt rad. Sa w di m la? Manzè raboure m anndan an wi. Li pa kite m pran rad yo menm. M ap di w sa konsa, de fwa oubyen twa fwa. Men, felisitasyon anpil. Mwen remèsye w anpil pou plan an. Pardon. Wi, nou pa pale menm non patnè m. Pa chanje Sa gen menm, kòman aktivite a ye? Ah monchè, yo di m konsa, nan bout anba pa bon menm non menn. Kòman w pran nouvèl moun yo anba, yo pa twò pi mal? Hey, Jezi eskize m wi. Hey, poko, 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 tann mwen. Wi, m gen pou m pale ansanm avè w. Ou pa bezwen retire rad ou non. Poukisa? Negòs la vann. Sa w di m la? Konbyen tan ou gen w ap travay ansanm avè m? M gen 9 mwa ap travay avè w patwon. Piga e paske m fè 2 jou m pa vin travay la patwon. Ou revoke m nan travay la ou pa vle di m non patwon. Di m non patwon. Non e pa pou sa non. Ok m te gen bezwen. Bon patwon, e ti travay la ki tout mwen patwon. Men lekòl pral ouvri patwon. Mwa oktòb la la lekòl pral ouvri patwon. Bon ou kanpe m nan travay la patwon. E timoun yo kisa m pral fè a lekòl la patwon. Apa Black d'Haiti te kite mesaj pou mwen, banm tande sa l di. Kouzen e pa m pa wè w. Ah kouzen m la wi, rad map mete sou mwen la wi pou m ka vin kote w pou al mennen m kot moun nan. Ah men ok, pa gen pwoblèm non men mete rad sou ou non. E m fini wi. E paske m tou mete rad sou mwen paske pou ka ban m enfòmasyon de kay la byen men paske konnen m pa konnen. E pa mennen m ap mennen w non kouzen, m ap mennen w, m ap ba w esplikasyon pou te ka ale, pou te ka ale a, pa mennen m ap mennen w. M ap ba w tout enfòmasyon, depi w rive m te gentan di w depi w rive depi w mande pou ougan bab, di a tout moun ap di w kote misye rete bay. Abyen zo, mwen menm sa m te ka di w la menn, mwen m pa gen pou mwen ansanm ak sa, kòm moun m vann nègòs la, se yon zanmi pa m li ye. Ou ka toujou pase tcheke travay. Men mwen menm m pa konnen, m pa konnen anyen, paske mwen menm se e pati m ap pati, se vann m vann nègòs la, antoulèka ou ka pase, ou ka pase tcheke travay ou. Oh patwon, se pou jan m te ye avè w nan travay sa patwon, bon kounya patwon ou vann nègòs sa yon lòt moun patwon, m pap janm, m pa kwè m ap janm jwenn yon moun tankou w ankò non patwon. Lè m razè, lè m pa gen yon 25 goud patwon, se ou ki la pou mwen patwon. Lè timoun yo bezwen yon bagay, yo bezwen achte yon, lè m bezwen achte yon lèt pou timoun yo patwon, depi m vin kote w patwon, mwen jwenn kòb. Depi m bezwen al trip patwon, se ou ki resolve m patwon. Èske ou panse m ap jwenn yon lòt ankò kòm ou menm patwon? Zo, m respekte w anpil. Nan dat ou gen, nan dat tan w ap travay ansanm avè m, malgre w ban m ti ratman, bon, nou toujou byen, nou toujou alèz, e m respekte w, m renmen jan w travay. Men, elas ou konnen m gen pou m sòti, se sa k fè nou ka dekole, men m rete kwè w ap jwenn yon moun ki travay ansanm avè w menm jan tankou mwen menm tou. Ebyen ok patwon. Antoulèka, pòte w byen men. Pa gen pwoblèm, patwon. N ap pale anpil. Dakò patwon. Antoulèka, si w itilize menm telefòn, nou ka kominike. Non, m toujou itilize l patwon, m toujou itilize l, m ap rele w patwon. Pa gen pwoblèm. Dakò patwon. Salut fanmi an. Dakò. Konbyen tan w gen w ap travay ansanm avè m? M gen 9 mwa ap travay avè w patwon. Se jan wè misye ale la mesye, misye ale an tristès. Imajine e pa mwen menm ki ta vle kanpe nèg la, bon, nègòs gentan vann. Gyèt man, kisa m pral fè la menm? Travay la te vrèman di mwen. Bon. Li di m pral jwenn yon ti travay, kòm li di m pase tcheke travay, m ap oblije pase. M ap manje l ye men paske sa k fè m prale, ou konprann sa k fè m prale kounya la m ap jwenn yon m p ap pa jwenn yon moun vre ki pou mennen m Kawogan. Ah non pa gen pwoblèm depi w rive, depi w annik rive lòtbò a y ap ba w enfòmasyon y ap di men kote misye rete epi ya. Ya ebyen pa gen pwoblèm men so ebyen sa m ta fè la oubyen m ta di m ta tou lage m byen rapid sa w panse? Men sa pou fè lage pou byen lage w paske kòm ou di w bezwen manje misye. M pa ka fè anyen pou ou non nèg. Wi, m di w fò m manje misye monchè, jan m bezwen rich monchè, m ap manje l. Ki bagay? Deja men. Ou chonje m te pale w, m te di w e sanwont ou ye pou fanm sa, pero vire w tounen e fanm nan ou renmen, ou renmen madanm ou frè m, bon. Fè sa w konnen. Ou konnen oblije, depi bagay la bon, depi bagay la bon ou pa ka jete l non. Depi gon bagay ki bon ou jete l, li mèt te tonbe nan lanmè fò w al chèche l wi. Degaje nou lage pou nèg. Genlè fò m lage m la paske m te di w tout m te tou anfòm e m ap vini sa m depi m rich la e pou nou de ak met bagay nan men w tou ou konprann. Non konnen m p ap tèlman manje nan kòb la non paske m pè kòb bay sa yo. Non ou pa bezwen pè l ebyen si m pa fè w manje si w pa vle manje ladan m ap fè w bwè ladan l monchè m pa gen pwoblèm paske bwè w bwè si w pa bezwen manje m ap fè w bwè ebyen m ale ankò yon lòt bagay ankò ye. Mesye. Mwen la kouzen m tankou yon moun fou nan lari a la. Sa w di m la?